Echèk lanmou, echèk lanmou. Men ki w ye, swa pou mouri ou ban pitit fi w la. E kisa w vle nan sa? M gentan di w li deja. Tounen! Li jwenn. Avanse ale al jwenn li! Al jwenn li! Oh, m pa konprann. Tèt di bagay konsa w fè bagay. Poze w! Oh! Granparan, m fè pou. Kòm fi a gentan nan menm la, li nan menm nèt. Mwen kwè a nan menm, mwen kwè. Sousou! Sousou! Pitit mwen ou te twò renmen m! Pitit mwen ou te twò. Pou m byen di w, m pa gen anpil zanmi. Men m gen kèk grenn. M panse yo tout se te bon zanmi m yo te ye. Poutan, se pandan m nan pwoblèm nan, m wè m pa t janm gen zanmi. M rele yo, yo youn pa reponn mwen. Sa plis fè m mal ankò. M gon kouzen m. Tou dènyèman, sa mari m nan mete m deyò pou li a, m rele l nan telefòn, m di l m ap vin lakay li. Li fè m konnen o non kay li genyen an twò piti, li pa ase pou mwen menm pou m vin ladan l. M oblije reziye m. M pa konn sa pou m fè. M genlè ap tiye tèt mwen. Paske m pa wè sa pou m fè avèk lavi sa mwen menm. Ede m? Kòman w fè ede m cheri? Donk, yon sèl fason m kapab ede w, paske kote w ye a pa enpòtan pou ou. Paske vin chita nan lari a, se pa li ki solisyon an, oke? E m panse ke kreye mwayen pou wè kòman w te kapab rezoud pwoblèm sa pou soti nan lari a. Bon nan moman sa, sa m pral fè la? E sèl boutik la nou te gen, men yo sezi l nan men manman m. M pa gon ide sa pou m fè nan moman sa la. Ooh. Ooh, se la. Wi baby, m sòti avè w la jodi a pou m kapab fè yon ti pale ansanm avè w. Men m t ap renmen pou w kapab tande m. Tande? M t ap renmen pou w kapab tande m epi jan w ap aji a m pa fin renmen l. W ap fè m soufri. Di m kisa pou m fè, di m. M pa wè kisa m ta di w ni kisa pou m fè ankò. M santi kè m nan fè nwa. Lanmou sa just fè m fè bagay m pa t dwe fè. Se mwen m pral ba w aksè a. Bon m pa renmen w epi w di konsa ke ou prè pou fè tout bagay pou mwen. Si m te renmen w, sa se yon lòt bagay. Wi, mwen prè. M prè pou m fè tout bagay pou ou. M bezwen fè w pi bèl. Yon sèl fason m kapab ede w, paske kote w ye a, m wè l pa fin nòmal, ok. E paske m wè li fin ta, e mwen m p ap ka al lakay mwen ansanm avè w. Donk, m ap prè, m ap fè sa pou ou. Paske yon sè m te ka nan pozisyon sa, m te kapab gen yon kouzin mwen nan pozisyon sa. E kote w ye a, sa pa fin, m pa renmen kote w ye a. E pran kouray ak lavi an. Paske gen de echèk ou pran nan lavi an, se moutre l moutre w kòman pou w mache e kòman pou w mennen bak ou demen si Dye vle, ok? Mèsi anpil. Paske m panse lè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Paske ou kapab soufri jodi a, demen si Dye vle, e se jou delivrans ou a, tande. Pa tiye tèt ou, pa met sa nan tèt ou, di w pral tiye tèt ou pou nèg. Jodi a ou kapab jwenn nèg sa, li te renmen w, ou te renmen l, nou t ap viv ansanm, li vin kite ansanm avè w, ou panse lavi fini pou w, non. Demen si Dye vle ou kapab jwenn yon nèg ki pi bon ke nèg sa ki kapab pran swen w, ok? Ebyen ok, mèsi anpil wi pou konsèy la. Ok. M panse sa kapab ede w chache yon chanm otèl pou al lwe apremidi a pou kapab. Bon nou ye wi, bon. Pa ret nan lavi a, paske li pa nan lavi, tande. Ok, kenbe se. Gen bon moun sou tè sa. Non, pa enkyete w cheri, pa enkyete w, ok? Paske m te kapab gen yon fanmi m ki nan pozisyon sa. Kreye mwayen, degaje w, soti deyò a pou wè kote w jwenn yon chanm otèl pou w pase nwit lan. Pa rete la, wi, pa gen pwoblèm non cheri, m ap fè sa. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ok, degaje w fè sa. Kòman Bondye leve maten an la, mesye? Mezanmi, Papa. Ah, sandal la gentan tache. Pwoblèm sa ki rive m jounen jodi a, pwoblèm sa rete m mal. M pa ka dòmi, m pa ka mache, m pa ka manje. Tèlman m ap panse. E kè m ap dechire. Kòman w ta fè wè pou pran yon sèl pitit fi, hein, pou yon moun vini pou l rale zam sou ou pou l pran pou l al ansanm avè l? Jounen jodi a, pa janm gen solisyon menm. Pou jounen jodi a, ou dakò, sa ka fèt pitit mwen. Di m kisa pou m fè, di m. M pa wè kisa m ta di w ni kisa pou m fè ankò. M santi kè m nan fè nwa. Lanmou sa just fè m fè bagay m pa t dwe fè. Se m ki fè sa m fè a, jis se lanmou m ki pote m ale. E pa fòt mwen. Si w wè m te vin mete w kote w wè m te mete w la, e pa fòt mwen. Ou wè sa k fè m just m fon ti soti ansanm avè w pou w kapab konprann mwen bebe. Eseye konprann mwen paske m pa kapab ankò. Tande m. Ou te mèt fè tout sa w fè, m pap janm renmen w e w ap toujou pa fè pitit mwen. W ap ret mari w la. M ap vini. M ap vini. Sexy n ale. Sexy n ale. Sexy n ale. Sexy n ale. Ok, pou sa w fè a la, èske w wè menm ke m ta vle pou m ta avè w, èske ou wè m ap avè w? Rezon poukisa ou pran m, ou pran m ou kidnape m, ou pa ban m manje, ou pa ban m bwè, ou pa konn sa m nouri, epi ou di ou deside avè m, ou deside renmen m, poukisa? E pa fòt mwen si wè m te vin mete w nan kote w ye a. Se gason m renmen. M ka konprann sa. M ka konprann ou renmen gason. E mwen menm sa m santi a, kisa m pral fè avè l? Nan kisa w pral lage m? Kòman nan kisa? Sèl mwen ki gen kòm fanm? E pa sèl mwen ki gen kòm fanm, men se sa kè m deside. Non, m pa dakò. M pa renmen bagay sa yo. M t ap eseye pou konprann mwen, cheri. Konprann mwen nan kisa? M renmen w, m vle avè w. Sa w fè a la, èske w wè m ap janm konprann ou? W ap fè sa, w ap fè sa kanmenm. Non, m p ap janm konprann ou. Èske yon bagay ou fè, m pa konnen si se a pwòp konesans ou oubyen se an tèm franchman, anfen. Men an pasan, m gen yon bagay pou m di w wi. M ap koute w, ou mèt pale. Monchè patnè, m tèlman gen yon pwoblèm la menn. Bagay sa tèlman ap toumante m menn. Menm dòmi m pa ka dòmi non, tèlman pwoblèm sa ap travèse m wi patnè. Ki pwoblèm ou gen la patnè pam? Monchè men nou konnen kouzin mwen an m t al lakay li ansanm avè w la. Epi mwen m gon pwoblèm, tèlman ap chache l, m pa ka jwenn li. Yo di m mari l mete l deyò. Men li te rele m nan telefòn, li te di m konsa pou l te dòmi lakay mwen. Men m jis di non, kouz, m p ap ka fè sa paske ou konnen e afè fanm, bagay sa yo m ap jere, m p ap ka kite l dòmi lakay mwen. Men lè m vin imajine, bagay sa vrèman vin ban m pwoblèm, m di m pa t dwe fè sa. E sa k fè m ap chache l, m pa ka gen kontwòl, m pa konn kisa pou m fè. Menm dòmi m pa ka dòmi tèlman m ap panse avè l. Paske kouzin mwen, se yon kouzin m renmen anpil. Men patnè pa m, w anraje menn. Bon w gen kouzin ou ki rele w l di w gen yon ti pwoblèm pou w ba l yon kote pou l dòmi, pou w repouse l pou w pa mete l lakay ou pou l fè de twa jou. W anraje anpil wi baz. Monchè fò w ka konprann mwen, paske ou konnen menn fanm yo fè tèt mwen pati menn. E paske e sa fè menn m te reponn li konsa. Men m vin imajine menn, m pa t sipoze reponn li. E sa fè m ap chache l pou m ka mande l eskiz, paske sa m fè l la m pa t sipoze fè l. Monchè, erè a ou pa t fè ou gentan fè l. Men m ta swete ke ou chache rezoud sa. Paske yon fanmi ret yon fanmi. Konprann sa m ap di w la? Monchè patnè m, sa w di a e sa m ap fè vre paske bagay sa li ban m pwoblèm anpil. Fò m chache jwenn ansanm avè l. Monchè, yon fanmi ret yon fanmi. Sa ou fè nenpòt jan ke ou kapab fè pou w kapab jwenn koze nou an paske yon fanmi ret yon fanmi nèt la. Nèg la monchè, move vi, move vi. Oh, bòs Liko. Bòs Liko, an nou fon ti sot la, an nou avanse pi la. Men bòs Liko, mezanmi bòs Liko, ou just kanpe w ap pale pou kò w bòs Liko. Fò m ta pale pou kò m, bagay ki pase m nan fò m ta pale pou kò m. Kisa w genyen konsa bòs la? Bòs Liko, oh. Pwoblèm m gen konsa, ou vle pou m rakonte w? Men bòs Liko, an nou pale bòs Liko, ou pa janm konnen. Kòm ou vle pou m di w, m ap di w. Poutèt se yon pwoblèm pou tout moun li ye. So, e pandan m chita lakay mwen, i gon fi ki vini ki ofri m 20 000 dola. M pran 20 000 dola. Men anvan sa, li di m konsa, èske bagay yo bon pou mwen? M di bagay yo pa bon pou mwen, m ap mouri a grangou. Lavi ap mal mennen. M pran 20 000 dola. E m gen pitit fi m nan men m ki la ansanm avè m, ap mal mennen. Apre bagay yo vin bon nan men m. 20 000 dola nan men m. Oh, oh, mezanmi. Sou 3 jou, lè m gade m wè manzè parèt, li rale zam sou mwen, li pran pitit fi m nan l al ansanm avè l. Bòs Liko, ou fè m ap pwomne. Kounye a se ri w ap ri, pa vre? M pa ri, bòs Liko. Pou ede m avè pwoblèm mwen la se ri w ap ri. Bòs Liko, fon ti kanpe konsa, bòs Liko, pou nou pale. Bòs Liko, fon ti kanpe konsa, bòs Liko. Men, ou pa janm tande toujou? Kòman fè yon dam ba w 20 000 dola, li antre lakay ou, li pran pitit ou? Kòman sa? Èske w te gen yon randevou avè l? Èske w te gen yon tè w ap vann? Èske w te plane l? Kòman sa, bòs Liko? M pa t gen pyès randevou ansanm avè l. Poutèt sèlman li vini mande m si bagay yo bon nan men m, di non yo pa bon nan men m. Fè m kado 20 000 dola. Kounye a li pran pitit fi li a, l al ansanm avè l. M pa konn si li mouri, si li pa mouri, kisa la. Men bòs Liko. Epi sa k pi mal la ankò, yon fi ankò. Bon bagay sa gade, pa t janm fini nan tèt mwen menm atò. Bòs Liko, kòman bòs Liko? On fi pran pitit ou l al avè l, pa vre? Wi. Li ba w 20 000 dola. Wi. Ou menm menm ou pran 20 000 dola ou met nan pòch ou, w ap byen viv. M ap byen viv. Enhen. Men ou pa janm panse demen kisa k ka vin poze pou ou menm. Kisa? Lè lavi ap mal mennen, kounye a la si m parèt m ba w 50 000 dola la, ou p ap pran l? W ap mouri ak grangou, lavi ap mal mennen w. Èske w p ap pran l? Tande m, m ap pran l. Men m ap pran l ak de kondisyon. M ap mande w, pou ki rezon ou ban mwen l? Ou konprann sa m vle di w lan? Ou gon sèl pitit fi. Ou pa gen gason, ou pa gen de fi, ou pa gen twa fi, on sèl. Ou on jenn mal gason, oubyen yon mal fanm, sot laba, bòs Liko 20 000 dola, ou menm menm ou foure men w ou pran l. Kounye a, ebyen, sa w wè la? Sèl sa m te ka di. Lè m poze m la, m konnen m gen yon ledi k ap vin jwenn mwen la, jis m pa gen la m ap tann kilè l ap parèt. Kat menaj mwen ye, kòman w ye papi?